Bonjou, bonswa tout moun, byenvini, byenvini, sa se dezyèm videyo nou anndan fòmasyon dropshipping nasyonal la, kote w aprann vann yon seri de pwodwi fizik sou entènèt la sanw pa bezwen gen yo lakay ou. Pa bò isi m pa montre w achte pwodwi pou al revann, non, pa gen bagay konsa ditou. Se vann aprè al achte. M pa sèlman mete fòmasyon gratis sa yo sou chanèl la, mwen ba w aksè osi avèk sit founisè dropshipping mwen itilize a kote wap jwenn anpil pwodwi pou mete sou boutik ou. Se sèlman pran foto pwodwi sa yo ale sou nenpòt marketplace la, Amazon, Mercado Livre, Shopee, mete yo, ou vann pwodwi sa, voye etikèt la ban mwen sou WhatsApp la, founisè m nan lap fè rès travay sa. Mete l nan anbalaj, tape l, voye l bay kliyan an, tout sa sou responsabilite pa l. Biznis sa se youn nan pi gwo mwayen ou kapab itilize jounen jodi a la pou kòmanse fè kòb sou entènèt la rapid rapid. Diferan de moun ki pral lanse pwòp mak pa yo, moun ki pral lanse yo nan dropshipping entènasyonal la sou Shopify, w ap bezwen gen kòb nan men w pou envesti nan piblisite. La a, non. Ou p ap bezwen yon goud pou al envesti nan piblisite. Se sèlman byen mete pwodwi sa yo sou nenpòt marketplace la, ou vann pwodwi sa a, peye founisè a, l ap voye pwodwi a bay kliyan pou ou. Se lè w fin vann, ou pral achte. M kwè nou konprann. Si tout fwa ou potko gade fòmasyon avan an, pou konprann plis de sa m ap pale la, de dropshipping nan, gade fòmasyon avan, m ap kite lyen an deskripsyon videyo sa pou ou, pou w kapab konprann plis. Sa se dezyèm fòmasyon an e dezyèm videyo andan dezyèm fòmasyon sa, kote m pral montre nou kòman nou kapab kreye pwomosyon sou Mercado Livre a pou ke nou kapab vann anpil. Estrateji sa, se yonn nan pi gwo estrateji mwen itilize ki pèmèt mwen vann anpil sou Mercado Livre a. Gade videyo sa, prete anpil atansyon ou menm pou w kapab itilize l e pou w vann anpil sou marketplace sa. Sou nenpòt marketplace la, ou kapab toujou itilize menm estrateji sa m pral bay la. Sou Shopee, Amazon, nenpòt marketplace la, ou kapab toujou itilize estrateji sa paske li fonksyone nenpòt kote a. Nou kapab remake, estrateji sa se yon estrateji mwen itilize sou tout pwodwi m mete sou Mercado Livre a. Nan gade premye pwodwi sa la, m te mete l avèk 599 reais 90, mwen antre lan pwomosyon an, mwen vann li a 449 92. M ap antre sou pwodwi sa la, m kapab montre nou. N ap wè la, pwodwi sa a, mwen bay 25 pousan diskonto ladan l. Kote ke Mercado Livre l ap ban m 21 reais nan kantite kòb mwen pral peye a. M te gen dwa patisipe nan pwomosyon sa la, ki se Black Friday la, pou m te bay 28 pousan. La, se mwen ki t ap peye kantite kòb la pou kont mwen, e Mercado Livre t ap bay plis ekspozisyon avèk anons yo sa. Plis moun t ap wè anons yo sa paske mwen patisipe nan yon pwomosyon Mercado Livre mete disponib. M te gen dwa vin la tou pou m kreye pwòp diskonto pa m la. M te gen dwa kreye la, mete kantite pousantaj mwen vle a. N ap wè la, te m retounen. M pral moutre nou kòman pou nou fè l wi. Atansyon, m ap fin montre nou la kòman mwen menm mwen aplike l nan sa yo la. Te m desann la pi ba toujou pou m montre nou. N ap wè la. Nan pwodwi sa genyen, nan pwodwi sa genyen, sa se menm pwodwi a toujou, mwen mete l 2 fwa. Se sa m pral montre nou nan pwochen videyo a, n ap wè anlè a la, m gen anlè a. Epi, ok, mwen gen la, epi anba, mwen gen osi la, m vann li avèk 449 reais, m gentan vann 26 inite. Nan founisè a, mwen achte l avèk 300 reais, ok. Epi la, mwen vann li avèk 449 reais. Si m vin la, Anba la, m ap montre nou sa se menm pwodwi a toujou. Mwen vann li avèk 463 reais. N ap wè pwodwi sa la gen pwomosyon ankò. Si m vini sou boutik sa a osi, mwen itilize l sou tout pwodwi e sou tout boutik mwen yo. N ap wè la, nan premye pwodwi sa la, m te mete l a 39 99, mwen mete l nan pwomosyon an avèk 35 99. Pwodwi sa ankò, m te mete l avèk 99 reais 90, la mwen vann li avèk 81 reais 70. Sa son pwomosyon kote Mercado Livre peye yon pati pou mwen osi. N ap wè tout pwodwi sa yo la nèt, n ap wè sa la osi, 35 reais 90, 25 65, n ap wè sa yo la osi, tout nèt genyen estrateji sa aplike ladan yo. Ok, se sa k fè m toujou konseye nou gen plizyè boutik. Mwen gen 2 boutik la, ok, epi 2 founisè. Mwen gen lòt boutik, m pral chèche founisè met sou li, l ap pral bay 3. Sa fè m toujou ankouraje nou, kòmanse a yonn, fokis, fè l mache, apre kreye yon lòt avèk CNPJ oubyen avèk dokiman yon lòt moun ki pwòch nou, tankou manman nou, papa nou oubyen madanm nou, ok. N ap wè la, tout pwodwi sa yo la k ap vann nan la, se pwodwi ki nan founisè mwen ba nou, ok. Pwodwi sa m achte l avèk 300, m vann li avèk 400 konbyen an. Sa osi, m achte l avèk 35 reais, mwen vann li avèk 79 reais 11. Tout sa yo nan founisè a. Tout sa w ap gade yo la, se pwodwi k ap vann. Tout sa yo la nèt, yo nan founisè dropshipping mwen ba nou an. Tout pwodwi sa yo la nèt. Tout sa yo la nèt. Ok? N ap wè tout sa yo la nèt, ki pwodwi k ap vann. Kounye a la, m ap pral chèche pwodwi nou te mete lotrejou a pou m kapab mete pwomosyon ladan l. M ap vini la. Sa, bo. Ok? Pwodui sa nou pral mete pwomosyon ladan li. Swiv byen, prete anpil atansyon, ou menm pou kapab fè sa m ap fè yo la. Men pwodui m te mete lotrejou a, ok? Mwen te mete l avèk 18 reais 90. N ap vini la, n ap wè la, Mercado Livre li mete yon pwomosyon disponib la ki se Black Friday la. Men atansyon, sa l ap kòmanse pou 18 novanm, l ap fini pou 3 desanm. Dat yo ap parèt ladan yo. La, jodi a, nou 6. Pwomosyon sa a se jis pou 18 l ap kòmanse, ok, l ap kòmanse pou 18 novanm. La, m gen dwa pwograme li, m te gen dwa mete yon pousantaj la, m pwograme l, epi lè jou a rive, l ap tou antre otomatik. Oubyen m te gen dwa vin la osi, mwen tou kreye yon pwomosyon. Se sa m pral fè la. Lè pa genyen pwomosyon kot Mercado Livre ap pataje kantite kòb la avèk ou, oubyen pwomosyon konsa tankou Black Friday la, mwen pou bay yon pousantaj la, w ap jwenn opsyon sa la, ok? Nan 3 ti pwen sa w ap vin la, klike la, w ap vini nan Criar desconto por porcentagem. M ap vin la, m klike sou li, epi m ap vin la, m ap bay yon kantite desconto. Pwodui sa a, te mwen si m mete 20, 25%, si m met 25%, l ap vann avèk 14, 17. L ap twòp la toujou. Lòt bagay m ap rekòmande nou fè, ki se vini la, lè n ap met pwomosyon yo, m ap vini, m ap ouvri menm pwodui sa la ankò. Prete anpil atansyon. M vini la, m vini nan anúncios. M ap chèche menm pwodui a la, ok? Se menm pwodui a la, epi m genyen la, m ap met pwomosyon sou li a. Mwen ouvri l de kote la. M ap vini nan alterar. M ap vini nan pri a la, ok, m vini nan pri a. M ap vini nan acessar o simulador. M klike sou li. Lè nou rive la, n ap kite sa a ouvri. Ok? M kite sa a ouvri pou m kab kalkile konbyen kòb k ap rete lè m met pwomosyon. Si m mete la 25, m met 25%, m ap vin la pou m wè, si m mete la 14, 17, konbyen k ap rete? 14,17. Ok, pou m wè konbyen kòb k ap rete. Ap rete 5,83. Nan founisè a, te m chèche l la pou m wè konbyen kòb li vann li. Founisè a vann li a 3 reais. La, mwen te gen dwa wè l twò wo toujou la, m te gen dwa bay plis ladann la toujou. Ke m te gen dwa vin la, mete l 30%. Sa vle di plis ou vann pi rapid, li toujou pi bon. Pou rezon sa, lè w mete pwodui a ba pri a, li bon anpil. Ok, m vin la, m mete l 13 reais 22, te m mete l 13 reais, pou m wè konbyen k ap rete. Ap rete 4,86. Pa gen pwoblèm, m ap fè 1 real 86 sou li. M gen dwa di, ok, pa gen pwoblèm, m ka mete l avèk pri sa. M gen dwa vin la, m chwazi dat m vle a. M gen dwa mete l apati de jodi a ki se 6 la, pou rive 20, oubyen pou rive 18. M pral montre nou yon bagay ki vrèman enpòtan la. M ap mete l pou rive 18, m ap patisipe nan lòt pwomosyon Mercado Livre te rekòmande a. M ap mete l pou rive 18, epi m vin la, m konfime l. Pwomosyon sa l ap tou kòmanse jodi a la, l ap tou aktif. N ap wè la, pri pwodui a deja pase a 13 reais 23. M ap retounen la, ok. Lè m vin la osi, m ap patisipe nan pwomosyon sa k ap kòmanse pou 18, ok. M vin la, yo mande pou pi piti 33%. M ap mete l la, ok. M ap vann li avèk 12,66, p ap gen pwoblèm. M konfime l osi. N ap wè la, m deja gen pwomosyon sa ki aktif, m bay 30%, m gen sa k ap kòmanse pou 18, pou Black Friday la. Poukisa pwomosyon sa yo enpòtan? Tankou sa la, Mercado Livre l ap bay plis ekspozisyon avèk anons yo a. Sa vle di lè w antre nan pwogram sa la, nan pwomosyon sa la, Mercado Livre l ap montre plis moun pwodui sa la. Ok? E sa k fè la, li enpòtan ou patisipe nan pwomosyon sa yo Mercado Livre mete disponib la. N ap wè la, se vrèman senp. Pa gen anyen ki konplike la. Tout bagay deja ok la. Pwodui a deja anndan pwomosyon an. Anndan Mercado Livre la parèt konsa la. Li te vann pou 18,99. Kounye a la, l ap vann avèk 13,23. Moun nan ap wè gen 30% off la. Sa vle di lè moun nan gade l ap di, oh, pwodui sa anndan pwomosyon, l ap plis enterese pou li achte li. Diferan si w te mete li avèk 15 reais la, san w pa mete pwomosyon. Lè moun nan ap wè 30% off, l ap di, yow, la a gen bagay, ok, gen pwomosyon la, te m achte nan pwomosyon. M espere ke nou konprann pati sa la. Bon, nou ka remake, se te vrèman senp. Pa gen anyen ki konplike la. Estrateji sa a, pa janm bliye l, ok? Toujou itilize l sou tout pwodui ou genyen sou Mercado Livre yo. Itilize l, ok? Nenpòt pwodui w al mete a, mete pri a pi wo, aprè kreye pwomosyon pou w kapab benefisye avèk Mercado Livre nan pousantaj yo, oubyen ou kreye yon pwomosyon pou tèt pa w menm, ok? Fè sa, epi sa w tande a, w ap jwenn nan plis moun ki achte pwodui w yo. Pwochen videyo, nou pral aprann nan kòman nou kapab mete yon sèl pwodui a plizyè fwa pou ke nou kapab vann anpil anpil. Ret branche, abòne, pataje, like, epi kite yon kòmantè.